Frè se aime, volte, se bine me le slivol te semente, ge tet kap koupe. Me kounya la kesyo kap pose, koman tet sa yo pral koupe la? Eske se retire boakale ou bien se revoke? Yon dosye nap suive en bral ge chos debat mate ya. aïe aïe garçon, il y a des têtes qui prennent le coupeur. Oui? Je ne sais pas comment il y a un coupeur, mais il y a un anoncé qui prennent le coupeur. Et il n'y pas dit, yo, parce que c'est tribotaï. Et, ah bon. Leslie Voltaire dit. Leslie Voltaire, voilà. Il y a des têtes qui prennent le coupeur. Mm -hmm. Et je connais aussi le conseiller président Leslie Voltaire qui connaît en déception parce qu'il n'est pas arrivé, chita avec Lula, j'en tape paria. Mm -hmm. Li estime ke se yon kou d'eta diplomatik ki mm -hmm. fomante pa Dominique Dupuis, ki se aktuel minis afe etranjer PIA, exactly. ki mante ke li puse sou lod an pomiye minis, ke konsey presidansel la la verite. Se sa liye. Men, e fokon kon baye ke mwen <laughs> dekouvri yer. Mm -hmm. Yon nan pi gwo problem ki... La cause que ça a priver privé, là, tout. Vous comprenez qui ça Ce n'est pas que reproché un pile de monde qui fait politique en Haïti, que certainement vous-même reprochez dans parlez d'un pile que qu'on fait déjà, il y a des autres amis, des autres confrères, des journalistes, des blogueurs qui reprochaient, les ce qu'ils politique politique en Haïti. Vous comprenez qui s'allient Nous refuser, respecter ça nous nou Mais avant, nous refuser, lire. Sa nou pral siyen. Ou sonje Steven Bounou ati pou nou baye konsa nan palman? Ouye, li siyen lpa, wey. Li, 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 li pat li sal siyen. Bon, mm -hmm. si toutfwa, alo, kame ta donne tou popilasyon, so an sou popilasyon, kabjouan sa makyo. Mm -hmm. Komre? Mm -hmm. Yon nom ki dzou konsal pat li sal te siyen. Mba kache dzou, ge kote, dlo kol tap geta beya kol. Oui. Non, il a passé un mauvais moment. Ça qui arrive, ce n'est pas lorsqu'il vient chercher, mais il y a quand même, quand qu'il a pour qu'il a pour pour Le Marcus. Oui. Alors, dans ce qui est là, il y a deux aspects pour nous garder. Il y a un mm -hmm. aspect, aspect politique de la là, ça qui est de Voltaire là. il y a un aspect, on sommes capables de dire, juridique, ça qui est écrit, accord que le gouvernement, avec le conseil présidentiel, ou y a un eux. eskwa konen, se nan pran du pran de vi juridik, ke nan akor 3 avril la, mm -hmm. se akor sa ki vin men negari koni, piske se li vin permette ke konseyre brezidansel la monte, pi yo fè gouvenman. Exactly. E, ou konen nan akor 3 avril la, mm -hmm. li bayi PM koni provizyon pou l'negosye nan diplomasyak? Mm -hmm. <laughs> <laughs> eh, se bon se nan akor sa, ah -huh. tout Fonksyon diplomatik, mm -hmm. negosyasyon kap fèd nan nivou diplomatik, koni negyote bay koni doa pou l'intervenu. Ok. Sa, se pa nan konstitusyon nou. Gyan pil moun kap fèd deba foukou. Gyan fèd deba par rapport a konstitusyon. Mm -hmm. Ok, se prezident ki chèv diplomatik, se li mèm, la prezidans ki suppose okupel de sa, ou mèm -hmm. lesi Voltaire di ke se yon chan prezidansiyel. Prezidansiyel. Efektivman, me obliye sa ou dekou ya. Me sou ki baz li dil? Eske se sou baz akor la ou bien se sou baz konstitisyon? Yon ne wè ke nek yo fè? Nek ki nan konsey presidansel yo. Dabor, avon menm te gen koni, se ke nek yo pa fè an sot ki akor mm -hmm. ki 3 avril lan li an akor avet konstitisyon piya. Koske mm -hmm. sil te an akor avèk konstitisyon peyi ya, li patap jambay koni yi doa, mm -hmm. pou l'intervenu nan chan diplomatik la, tan kon chef. Exactive. Nan antik 20 akor 3 avril la, sou mm -hmm. alè nan seksyon 7, yi di de la misyon mm -hmm. e de responsabilite du gouvernement de transition, du gouvernement de transition, yi mm -hmm. di ke pou l retabli kondisyon sekurite politik e defini avèk partenè international yo de kondisyon de soutien efikas a fos de sekurite a isen yo nan respet souverenté nasyonal. Sa mm -hmm. de bien. Defini avèk partenèr internasyonal yo. Kouvelman ki pou l'defini avèk partenèr internasyonal yo an ansam de bagay kap fèt nan piya. Mm -hmm. Sablezi ou bal posibite pou l'entren dan diplomasyal. Sou ki baz pou di ke Kunyala, Garikoni, Pagenwa al pale avèk Lula pou mande renforsi sa e sistem sekwite peyi ya. Sou ki baz ou bral ga di gaye koni pa genwa al pale avik de partener pou di ke e Foukio e de Haiti an matyere humanitere. Sou ki baz ou bral di apatir de sa ki kene akwa la nan artik 20 nan seksyon 7 ki defini misyon ak responsabite gouverment tradisyon an sou ki baz ou di ke gaye koni pa genwa al fel. Gan pe moun kap fe diskusyon Foukio yo fel mm -hmm. pa konstitusyon. Sa ou konen sa konstitusyon li okay. mem li défini, mais... Ça ça mm -hmm. e, yeah. oh. me la yo, yo avril, wow. ku pouvo, ku menace, suppose de comprendre là, Marcus, et nest là pour râler Constitution, c'est là où on pouvoir de menacer. Menacer Au film ballet Oui. Mais... Ça n'est pas là pour les règles, c'est là où on sent à pouvoir de menacer. Mais pour pouvoir, pour sentir qu'il y a un à menacer, façon de te supposer, par belle dans l'espace, comme l'autre qui passe et qui prend belle là-dedans même, il faut constitution. C'est la République. Moi-même, quand je fais l'analyse, je ne suis pas d'accord. Alors, quand je fais l'analyse, je ne me prends pas en position. Mais en même temps, je suis citoyen. Je M'app garder pays. Je ne suis pas d'accord parce que je connais ce que je suis habitué à faire. Il y a un constitution qui est plus gros sans la loi qui gagne. C'est lui même qui enlève toute la loi. Il n'y a rien qui au-dessus de la constitution. C'est lui même qui ment la loi pays. pa gran en kapab sou tèt li. Dok, chak aksyon ka pose nan politik la, mi sou pose wel par rapport a maman lwa peyi ya. Mm -hmm. Dok kouden, si on ek deside ki ou fon akor, ki pak en akor avèk maman lwa peyi ya, mm -hmm. sa se responsabilite ou, <laughs> a malen, malen e demi. E ou kon pou ki sa, sa arrive la tou foko. Mm -hmm. Nèk yo te konen ki ou pap jom genyen la primatur nan men yo. A gen problem, la komunote internasyonal ki te neg yo monte CPT yo, organize yo, poske yo pral bezwen yo pou apouve yon seye de desisyon ki prezident suppose apouve, men, premier ministre negote konye yo patap jam kapap genyen, e mwen preske serten, kloz, alo, atik sa genen akor la, Communauté internationale, la fait est pour premier ministre par capable qui n'a pas intervenu mm -hmm. sur la scène internationale. Bon, bon, nous ne sais Marcus. Maron, Sa dia, bon, à, Sa mais on ne se comprend pas. Sans dire que je ne comprends pas, mais tout, nous pas supposé écarter. Ça n'a pas arrivé parce que vous vous rappelez au conseil présidentiel qui montait, c'est eux qui ont fait proposition tout président. Sept présidents, Laval a proposé cinq et de te proposer sept. C'est pas aider à quitter, te parce que tu as plus de sept. Et puis, et, comme dit, il n'y a pas important pour que tu aies deux conseillers qui te conseil Avec l'autre conseiller, c'est conseil, sous conseil, qui te conseillent. Il n'y pas de conseil Et bien, quand tu là, ça va faire neuf présidents dans le pays. Oui. Et, comprenez bien, pour que tu aies le contact qui fait. Se vre ke l'internasyonal li menm fol gade eske enterel e, a bin gade avek moun kap vin premier minis la. Mm -hmm. Men nou pa ka di se l'internasyonal la a 100% ki mette misye paske rappele ou nan ki kondisyon gari koni te toune paske tege plus pase 200 moun ki te inskri pou premier minis tegon paket sitwany aisyen ki la, ki nan peyi ya qui fait des expériences déjà par rapport à question avec question justice, sécurité. Et non seulement ça tout, gardez comment ils ont voté Gary Koni. C'est parce que ont été ententé ensemble avec elle. paquet pas points été d'accord. Et non seulement ça tout, y'a été quoi? Gary Koni, c'est mon tout le monde G'ont façon fait le vivre, bagaille là, non Tout ça y'a besoin, y'a besoin de Et rappelez aux discussions qui t'a été entre Gary Koni et, et, et Claude Joseph. et et comment, comment, M. Sarel encore? Ah, vire tout de de oui. Il toujours oh, fait y y Exactement, merci beaucoup, Nègzangia. Mm -hmm. Plus, et, et Edgar, et plus, Gilles, mm -hmm. ou rappelons qui discussion qui te gen entre yo, dans la chambre, dans la chambre, dans la chambre, dans la dans la chambre, dans la etc. C'est parce que, ça qui te parle, ça qui te manigance, il pas respecté quelque part. Et gardez bien pour we. Moïse jean Claude Joseph et Gilles mm -hmm. qui étaient en discussion avec le Premier ministre, non, Kaye et Gilles dans oui. le ces oui. mêmes -hmm. représentants représentant trois secteurs est, encore. Ki vin implike nan kesyon skandal korupsyon 100 milyon. Sa ve di se pa ti dil ki te fet. Gon kesyon la ajan ka pale anba anba. Oui, blan li men li kapab e pose. Blan li men ka toujou di. Fom mette tel gren pa se msati gren sa. Gon fason li e lakay mwen. Gon fason li tap travay nan organizasyon. Ge de bagay se li kapab. Permet mwen jwen kapab fe ou mache pi vit fel. Ou le debo api bie. Men politisyen. Premier responsabilite a se yo. Donk. E se sak fe denye man, map gade e Moïse Jean-Charles Garçon, an mm. menm tan, kama y re lanko Claude Joseph, oui. e, mkape de peyi ya, yo getan mm. ki yo prezentow bilan sanjou gari koni, sanjou e, sosekirite, san sanjou lemdebos, sanjou persekisyon, lot la menm dou bilan katastrofik, tadiske yo tout gen minister an den gouvenman gari koni ya. Oui, men, sa m vle zo tou fougo, se ke mm -hmm. blan pa jom gen moun. Ne yi ba gen moun? La. <laughs> blan pa nan koule pou. Blan pa nan nek nou e godjol, mm -hmm. li pa nan nek tenk lè, li pa nan nek blan ne pointu, blan pa bejwen konen, ki yes. O kon sa blan bejwen konen li men, eske nan fèlou ou gout lan, enterè pala li men la p defan. poske l konen nepot moun komete kom premier minis, gen yon fayou de route. E se soubaz fayou de route la, pral fè presyon soub. Se presyon blan kon fè. Mm -hmm. Lè l pa di la pou koupe viza, si pa gen yon ken base, e de kontra akok isi, hein? la l gade ki kote ki te etabli nan fayou de route lan, poutè te fè tel bagay ou pa fèl. E sa li. San ap di an la existè avan gare koni, il existait avant même que tu un candidat pour poste premier ministre il est un là parce que blanc en tête parle premier ministre c'est lui même qui a définir tout ça au niveau international faire mm -hmm. monter descendre pour Chita, mission multinationale de soutien à la sécurité en Haïti mm -hmm. il va même dit en accord avec le conseil présidentiel non? Ça là ça pas dit là c'est depuis un antique en le dit Mission fondamentale gouvernement mélangé avec un feuille de route qui, côté vous entre vous. Là, vous dites c'est la primature ou bien les acteurs qui entendent entre vous parce que vous le un nouveau premier ministre qui Michel Patrick Boisvert entre temps. Ça mm -hmm. veut dire quel que soit le monde, que vous Paul Antoine bien aimé que vous e, et Jean-Charles Tevouya, que te, vous on l'autre monde qui était premier ministre ou pas qu'à pas rentrer dans le cadre de ça. Parce que c'est ça qui est écrit. Et c'est là, la communauté internationale, on nous dit les Américains, vous même, yo fort. Mm -hmm. Parce que connaissent. connaît ou pas qu'à dans domaine l'État ou pas respecter ça qui est écrit. Le blanc de Ariel Henry Jean. c'est parce que Henry était signé que le supposé aller le 7 février 2024. C'est ça qui est écrit. Koun ya lè 7 fevriye 2024 rive, ou baka plè, ou baka ap ti konsa ke ou pa atache a ou manda ou gon misyon. Men misyon an li menm se sou ki bazote gen. E pi kage misyon sa pa gen ou manda, sa pa gen ou, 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 dekabap di, ou djure nan manda. Sa so ap fè a ou de fè nan ou non, non katan, a viz gen de tel tan, tel tan pou fè. Pase tan sa, fè ou ba an lot moun. Defini pou fèl la. A yal an y pat kakembe, poske li pat vle respekte sa ke li te sinye. E, tout plen wak a fèt yo la, lesi Voltaire, wap wèl gale blan fis pa plen, wap wèl gansam de lot nek ki nan konsey presidansel lak pa plen, sa ka rive, fon kou pren sa wik, wak wèl gane, lesi Voltaire pat jem li akola tout moun, Ben, el te sinye, paske sa ki ete importan nan mouman an foukou. Se te sinye pou fasilite, mm. biye ni fos multinasyonal la. Ouye. Yon siyo mm -hmm. ke, gan pil antik, ouye, nou sou ved semantik, tout sa ki avan yo, ou bien, gan pil nan sa ki avan yo, nen yon pa li. Nen yon pa li. Bon, yon ka li l do, Makis, si men yon pa kompren li. Ha. Ah, depi nen yon, wane gisi, depi l fin gen garanti ke li men, plasi asyre, kou yi longe bali pou l sinye. Son abitud liye nan parlman, son abitud liye nan espas politik yoy, kote de desisyon aprens ou peyi yoy, debi ne aget akwenge pos premier minis li, pos minis li, pos direktor general li, pos eh, nan ambasad, pos li konm konsul, balis siyen, lonje balis siyen, daye li, li presen, e sel le ne kap dirije peyi apresen, le ou bezwen, installe konm chef nan pos. Sel le sa ou presen. E bi kou neg la chap li fin installe nan pos lan, Li pa presen ankon pwoske e travay pou populasyon an, se pat sa ki te motive l, vin nan pos lan. Ki don, pleye ke, tout se la di, pleye ke les li volte ap fe a, son afe politik kapigli. Menan sa, ki te ekri, li baye premier minis lan, pa posibilite salman nou, dwa, pwoske sou ba ki ekri, pou li pale avik pwantene internasyonal yo, Tout ça, ou après toujours mettre au et sécurité là-dedans, sont intelligents liés. Là, l'on la aux de sécurité. Tout le côté le passé, il m'a dit que faut qu'on soutienne à la, à l'effort pour la sécurité en Haïti. Puisque c'est ça qui est écrit. Ça veut dire qu'on n'est pas toujours d'accord, mais on n'est pas toujours pas d'accord avec Koni. Mais c'est ça qui est écrit, malheureusement. Donc, plein que les Srivolteurs à faire. sont plein de Et quand il y a la question, Par rapport a Sandy Lafoucault, eske lè sli volte ka koupe tèt? Eske lè gen poua pou koupe tèt? Sou ki baz ou bran koupe tèt? E koupe bon. tèt la tou? A Et... koubyen nou Et... nou ka mette pou koupe tèt? Paske se sel li k pale de koupe tèt, oui? Gen na fote yi. Gon, gon lòt bagay pou, pou, pou. pou kone tout. E nan sens nan internationali di koupe tèt la, nou wè se revoke. Mm hmm? Ou da konsama ak mwen menm si nou poko wè ki fason l bral pase pou l revoke x ou biye pou l revoke y. Men nan pe idayiti se bal liye ou da som. Oui. Konkle. Ah, nan pe idayiti nou tout konen ki salta. Atok wè m sou vle makus. Le lava las ta an kote. E pi kounya la, goun lot neg kap batay ou biye ki pren bel las ou lava las, lava las soti led, sak tab gen nan pe isa. Ah ah. C'est comme ça que les get groupes qui débarquent, ou vraiment qu'ils deviennent... Ou mm -hmm. la consala, debake, e gen, oui, Là comme ça que les groupes qui débarquent, ils sont en train de se débarquer, oui. Ils sont en train de Mais c'est pour nous tourner la question, oui. Là Les lesivants, tu as dit que des têtes vont tomber, ou bien tomber têtes pour les tête couper. Est-ce qu'ils ont le pouvoir, ça? Ou qu'il y a toujours une volonté pour couper têtes? Mm -hmm. Mais est-ce qu'il y a capacité pour ça? Parce que volonté à capacité, pas même... Kouni an, kapasite a zavle di, eske ou pral jwen mm -hmm. de lot konseye ki met avor mm -hmm. poukou petet. Mm -hmm. Jiska brez an, se li pren wot lan, se li kap digere wot li, poukot li? Ou pa pouè Gérald Gilles fè deklarasyon? Non. Ou pa pouè Vertilère pali? Ou pa pouè si Smith pali? Mm, ou pa pouè Oken moun sensi ke Ils ont affecté par ça si par que vous là, l'estime de Parce que Voltaire et... connaît très bien. Et dans ce monde, c'est un bagage qui est écrit, oui. Il te prévoit que Gaïconi mm -hmm. est capable de parler avec des partenaires internationaux, mm -hmm. négocier avec eux pour tout ce qui a fait en matière de sécurité et autres. Il n'a pas même mentionné un accord avec le Conseil présidentiel. Mm -hmm. Ça veut dire que, depuis dans ce qu'il a écrit, mm -hmm. Gaïconi connaît. kan pil pouvwa ou bali. Se nouk te bal pouvwa sa. Alors, tout sa ou existen, ma praplel, anvan menm ke Garikoni te premier minis. Sa vezi, kelke chan moun ki tap vini kom premier minis lan, mm -hmm. le blan, le konser presidansyel, yo aranje yo pou ke yo transfer pouvwa bay premier minis lan, anvan menm ke kon ki es kap vini premier minis. Mm -hmm. Se nouk fe sa, mesu. E nouk fe sa pwoske nou kon mouve pratik De bali. De chita, nou. Nou de okay. Si il y a des bagailles nous balient, nous avons mauvaise pratique depuis fin de chita dans nous courons pour nous signer. Nous avons une mauvaise pratiques, OK Comme Sindadou, si il de des qui qui en accord avec la constitution du pays, qui représentait la loi mère, c'est lui-même qui au-dessus de toute loi, décret, décret, loi, loi, tout principe, toute coutume, toute bagaille net. Constitution au-dessus de toute bagaille. Et nous avons mal les plaisirs que nous prend pour nous négocier des bagailles mm. qui, comme Sindadou, qui ne sont pas en accord avec la constitution du pays. Et ouais ça, c'est un crime Dans tout pays sérieux, il y des dirigeants pour ça. Parce que maman loi pays a, ou supposé respecter. C'est ça que fait le pays tout. Même... sous son peuple, au moins, Marcus, mm -hmm. ça fait la Chine, la Chine, ça fait Kim Jong-un. A sa. Sa ka frapper comme ça ça fait que respecte code du c'est parce que on ensemble de loi mm hmm ou samedi là et constitution pays a mm hmm il imagine papa kinjong hong mourir tout citoyen doit crier oui ou pas crier ou prendre prison ou les dans pays ça ou visiter ou faire touriste goto passer faut salir zansette carrément c'est oui. principe, pa a pas qu'à pas respecter. Oui. Et on pas respecter, a pas besoin qu'on ait qui souhaite X souhaite Y sous étranger. Depuis qu'on sur sous territoire, ou respecter tout ça, C'est ça que fait le pays. Si là, nous, nous, nou sans principe, nous, pas qu'à respecter la constitution, donc, qui est-ce qui va le respecter, nous, d'ailleurs? Qu'on a, comment comprendre, pour Voltaire apparaître n'importe pendant que Gary Connichi, t'as la palace avec le président Brésil là, et puis qu'on y a là, c'est sous, Se sou gou goun pou nap monte. Ou ba wè nan lis prezide. Mè misye wè, se lik prezide. Koun ya pou sekrit ap di, mè nou, se nef moun mwè la. Ou se nef prezide gen an peyi da iti wè. Oui. A ki sa nou sanble? Oui. Ou koun ya la wap gade. Wap gade volte kap fè wout sevi kole. Mm -hmm. Se ou ont la pou fè sèvi kolè wè? Pase kon jè yo chouto, kon jè yo blazo, kon jè yo imilè wè, fò ap chèche la ptite bet pou di nan, wè ye, e kon e, eksplikasyon ki te baye. Lènd ap pale ansèman avèk Joël. Mm -hmm. Oui, e, e, nou te vinip, pou nou te patisipe, mè an da salate twa foul, ki sal ki te foul la? Bon, yo te kon nou tap vinip, ipat gen chèzbou. Pretext, eksküz. Manti, manti. Et s'il vous plaît, façon l'entrée dans le pays des États-Unis, il passe dans l'immigration. C'est comme si c'est où tu as voyagé, oui. Et qu'on s'en passe dans l'immigration. Parce que, question si passeport diplomatique, il va y avoir un constat, non? Non, mais c'est grave. Au plus haut Et... niveau de l'État. Chez la, la grave. liste, il y a complètement, net, ou, Marcus. Net, net. Un les pays, parce que, regardez jusqu'à présent. Ou kriz ap sakaj an peyi. Premier ministre bayi, an bilan, bayi mil ti milyon nenet mm -hmm. pou l ka ale nan Nasyons Uni. E kounya la, imagino se kestyon ki eskap pase pi bel kap jere, me Haiti si poko jem devan vreman. Problem Haiti si poko jem devan. Se mwen men, kal monte sou tribina pou mdi se mwen men ki prezident, Mm -hmm. Premier Ministre, si ta ansem avek lot prezident ou ta dese dechef d'Etat, Chaque côté au passé, chaque monde a bataille pour que soit capable de faire Mais Haïti vraiment, ce n'est pas lui même qui est en tête, ce n'est pas lui devant, ce n'est pas comme si le problème pays à a ou bien ce n'est pas aider, aider, bousquer tout côté pour que on est capable de jouer nos bagailles pour nous sortir dans la situation difficile. Mais c'est tout le monde qui a bataille pour faire tête au passé Vous connaissez une question que vous dirigeant Quel que soit côté que vous avez avec Gary ou bien il y a le Conseil présidentiel yo. Pat di yo konsa bo. Lè nan lè nan gran reynyon sa yo. Nou toujou sit ansama avèk x, y, prezident a goch, prezident a doat. Men mwen, se yo menm ki toujou di. E... Oui, Haiti bezwen se si, Haiti bezwen se la. Se yo toujou di, ma baye 5 mil, ma baye 2 dola, ma baye 3 dola. Depi yo pral renkontre ansama avèk Haiti, ma akus menm posisyon aga son. Men lot dirijantou nan poch li. Oui. Alors, fini yon kotlap ma oui. fini, kot fini yon di mè, mè, non. gade, gade ki son kafe sa passe, bayo, Sa pa se mkone ba yon di Sa pa di nou toujou mais, Nan pozisyon mande ya Wè sou sa fokou Moun moun mousyon Fokoun yon prentan pou yon tendil Fokoun yon prentan pou yon tendil E fokoun yon se yon komprende tou yon Ou konen Gon verite So a yon pa di la se Ce pas un pour les comprendre par rapport à Pays-Bas. Vous connaissez aujourd'hui la... Il n'y a aucun pays qui a dit à Haïti d'avoir 1 milliard de dollars. Qui a dit à la fête Vous connaissez pour ça Qui est si bien joué Comment on a fait Parce que qui est si bien joué seulement Il y a une capacité d'absorption. comme si Est-ce que si on dit à 1 milliard de dollars pour faire route, pour faire l'école, pour mettre l'infrastructure pou, développer pays a, mm -hmm. ou pas recevoir ou ne besoin recevoir ou pas créer un cadre pour ça est qu géré, qui est-ce qui va gérer qui est-ce qui va travailler tel côté tel côté est-ce qu'on a assez route est-ce qu'on a ceci est-ce qu'on a cela donc gagner tout ton ressources infrastructure ressources humaines qu'on pas gagner pour recevoir pour pour gérer un tel argent là n'importe il a, e a gon milliard dollar. e de dollars là et là rapide vite il finit rapide vite il finit rapide vite comme la séparé. et c'est ça qui fait cob pétro caribé a séparé Jean se séparé parce que n'ego pas une capacité pour gérer un milliard deux milliards de dollars non pas dans pays là et Duvalier te dit ça oui Duvalier te dit ça oui pour nous un gros cop pour faire des projets sous des départements dans pays là. Wè sa, gède moun ki yon a di, nou pa kompren, nou pa se se blague. E pa tout peyi ka recevwa 1 milyar dola. Kade, pou recevwa 1 kop, fò gen proje ki la, fò gen moun pou jere, fò gen moun ki pou tabli budget pou sa, pou kouje, pou kouje. Bon, pou ite nou zon bagay ki ekstremement important, Marcus. Dirijan yo sou paket ban visye ti sou, sou ti volè. Depi yo paret, figi yo make, jè bezwen, tu tapra, e kon sa mèmre mm -hmm. le yo, Marcus. Par exemple, Nou toujwa di peyi yagan pil resous. Mm -hmm. Pas vre? Men koun yala, lantan de e asemble general ap fèt nan Nasyons Uni, gen renkont bilateral, gen renkont multilateral. Mersi boku, multilateral. Sa ou gen rapor seman vek kesyon organizasyon, men bilateral yo se kapap de chef d'eta et sepida. E men koun yala nek pa? L'autre pays a son pays déjà avancé par ça, so, et pour même multiplier le contact, parce qu'il faut qu'il y ait lobby qui fait. Ouais. Ou ça me dit, il y a niveau de besoin passé dans les Nations Unies, un niveau de belle. bel et beau. Aïe, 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 un niveau de besoin. Dans quel état pays par Olaye, il faut qu'il y ait fait lobby, et puis il y a une position pour mettre un fort discours là-dessus, pour toucher les gens. Les confins dans cinq minutes, exactement 5 minutes. Oh oui, exactement. Macron qui s'obligue à le mettre sous pour attirer. Ah oh, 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 ben. dans tout sens. Exact. Et puis qu'on y a là, les co débarqués ou sous tribune n'avaient pas les leurs fin pour discours à toutes chef d'État camper c'est comme ça c'est si bravo à battre parce que ou tellement moyen yo là ou va parler vous captez attention tout le monde dans ça va façon ou parler marcus ou du charisme ou gon humour la caillou kembe moun yo faut que quitter un exemple bien là là ou quand yon chef d'état qui prend la parole dans tribune des Nations Unies là qui était dans mémoire il pas seulement était dans mémoire une bon ne plus l'agent la sur la pour le moment Elon Musk. Nèk kap fè moun monte nan la loun, kap fè moun ki ou le poukot yo, kap fè gò bagay. Oui, Nèk sa kap macha Trump ki senti selik met la so te. Eksaktèman. O konè gren moun monsye postè kom dirijan ki pren la parol sou tribune e Nasyon Geni. O konè gèst liè? Naib Boukeli. E Naib Boukeli a pale. Mm -hmm. li pale nan tan ou bali ya, nan ti bout tan, siye 5 minou nan bali, li bien pa, yon ah, man se salabdi ya. Se salabdi ya, se sak prensip la, yon man kese. E pi, yon sa k, ki ati gato syon, mi se kritike les Etats-Unis, an dan les Etats-Unis. Mi se di les Etats-Unis, en gros, ki sa wap defon? Eske se doa krimine lou wap defon, ou bien se doa popilasyon wap defon? Klet. Koum komanse met e kriminelle lan, prizon gen amri le amri. Men dat populasyon ap soufri an ba me yo, mba janm tande yo se kou pou populasyon. Monsye, nou ka al tande dis kouwa, monsye, akwize pratikman an Etat-Unis, an New York, e kia skipostel Elon Musk. Fò gen kounon pou fè sa. Fò gen dimensyon pou fè sa. Fò gen bilantou pou fè sa. Fò pè pou avò pou fè sa. Fon pa gen Mouve dossier pou fè sa Fon pa gen Jean-Paul Ladia Grenson Okan ofèv Fon pa gen korupsyon lakay ou pou fè sa Kakay ou pou fè sa Kou d'akou kou pa d'akou Mise mm -hmm. son model oh. Elon Musk pa poste ne pot moun Fonse son ne ki okupè an pil Son ne ki gen pil bay Pil mil yal ap jere Oui jusqu'à ce qu'il soit pas Pour jour, ça touche. c'est une pique bon discours Elon Musk pas Mon Salvador, c'est mon pays États-Unis. Bien entendu le fait en Afrique du Sud, mais c'est mon États-Unis que lié. Et si on compare richesse Naib le président Salvador avec Elon Musk, c'est le jour et la nuit. Donc si c'est pour richesse on va il va réaimer Boukeli clair. Je me parce que l'Iwasson est cap défendre le pays. Avec oui, force. Il est caractère. Caractère, il a défendu le pays. Mais ça... Non, mais... dirigeant. garçon, Pam, dans le dossier pays d'Haïti, si on a cherché pendant 40 dernières années, ça, qui est-ce qui te bon discours, qui attirer l'attention de la na Nation Unie? Ou bien pour tout dans 1900 combien? Ou bien je ne sais pas. Et tandis que la Nation Unie a plus de diplômes, garçon. C'est là pour comprendre. Les rencontres bilatérales, on a fait... Mm -hmm. Ou l'ot peyi kapab plis avanse pa so, men, komprende bien, si nap eksploate yon seri de bagay an dan peyi ya, ou la makis, mm -hmm. nap eksploate yon seri de bagay an dan peyi ya, paske nou pa ka chak lè nou monte sou tribine Nation's Union, men, chak lè nou debake nan gran evenman, seman de pou nan alman de, lè nou ven nan aéroport ou Saint-Louvert, si nou kapè, <laughs> oui, vot nou plè, yo a yik, lè yo vinif, vot yo plè, oui. Babi mm -hmm. yo manje nan Nasyon Zuni. Le yo mont avyon, yo manje ankon. Le yo rive nan Ayopwa, babi yo koman se fe choga som. Se pa menm temperatuyan. Yo ayik makus. Mm -hmm. Vot yo red. E oui, nou te rakontre avèk tel chef. Nou te rakontre avèk tel chef. Yo te di yo banou tan. Yo te promet. Yo gapil promet skifet. Mbo ka pale, men gen bagay ka bvini. Mm -hmm. e, e kon sa diskou a toujou fet men. Ki sa nou planifiye ansama vek lot chef nou kwaze yo pou di ok, nan peyi da iti nou ge tel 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 bagay. Mm -hmm. Page problem pou ke ou mem ou te kapab vini pou vin eksploate. Mm -hmm. Me kounya la nap si yen yon kontra wap ban mwen 1000 km route pa ekzop wap konstu pou mwen 10 gran lopital nan 10 departement peyi ya. Mm -hmm. E pi wap kapab eksploate tel kote. Men pandan wap eksploate, a par de l'ekol ou bien l'opital wap konstui nan peyi ya, men li ekstrememan importan tou pou gen la ajan kou bayi. Mm -hmm. Deponanman de kantite bagay wap eksploate, kantite tan kontra pral duri ya. Ebyen kounya la, pandan ke wap eksploate, l'opital komanse ap konstui, epi si se wout tou nou te chwazi, wout komanse ap fet, Epi, ge travay a yisye koman se jwen, la jan apre antre nan kes peyi ya, sa pral fe nou vin ge plus travay kap fet, epi ekonomiyan vin ap avanse. Epi, le ou fin si yon kontra kon sa tou, li ekstrememan important pou met populasyon an okouran pou tout moun veye. Paske, le ou mm. fin si yon kontra kon sa Marcus. Wè. Ouais. donc les frontières parce que l'autre pays qui vient ici si ensemble avant mm. ça capable river utiliser gang la caillou encore sous pas mettre sécurité la caillou sous pas gagner bon gens service renseignement pas seulement national international tout mm. parce que il y quelques coups qu'on kou a préparé c'est d'ailleurs pour capable venir dans pays il a fait des ordres et puis mm. l'autre pays a continué à exploiter et puis il dit pas pas faire l'hôpital à tel côté parce que pas de sécurité même gens Haïti si pas paquet contrat mais la république dominicaine mais tout il mm -hmm. pa n'est eh, e, bon, pa pas capable de faire le travail là les bralets les insécurités exactement qu'on y a même et pendant tout ça il continue à fouiller bague la carrément et bon pas de côté mounou blanc à fouiller dans le pays d'haïti marcus y'a pas blanc blancs et ce volet à voler c'est pas volé et à voler non Yo gen papye legal nan men yo, wè. Sof ke, le dirijan ou le mini soubye, le pwemye mini soubye prezident te siyen kontra sa yo, gansom. Yo uh -huh. te siyen yo, an kati mini, kom si se selman pou interè pa, pa, pa ou. yo. Ou samdou la, son ti public. goup, ya, son ti goup se pou interè pa yo. Ou men mou panse blan ap vole, pi l pa ap vole legal nan sa la fè ya karima. Uh -huh. Ou bie tou neg la... Swa lte fon krimo o nivou internasyonal e pi li vin chef nan peyida iti si pou blan pa denonse li di wap bom tel ti bagay e pi l chwa si bay li. E pou men mm. mou la wap fuyye wap di blan ap vol a fon, pou tanman ti blan pa ap vole, li nan dwa li ge papyel pou l fè sal ap fè. Mm -hmm. Tout sa se paske ou pa ge moun ki kapab diskite menm sou ta de moun na ge 700 diplom, e biye mm -hmm. tout sal gen nan tèt li se mwen, mwen. Tout le côté, c'est moins, je fait faire des têtes, mais ce pays sais ou pas des choses comme ça, mettez-nous ensemble pour prendre une bonne bon décision. Ou bien, well, en pile, les gens qui dirigent le pays, ou bien qui a envie de diriger, qui ont envie de diriger le pays, ils ont un seul travail, ils ont fait, ils ont mal fait. En pile, les qui ont besoin de diriger le pays, ils ont besoin chita à côté de Saline dans l'histoire. Ils ne peuvent pas faire sacrifice pour ça. Il n'y a pas pareil pour vivre pour ça. Les salines jeune. Oh, Oh, elle a 48 ans, quoi. Non, avant 40 ans. 38 ans. Les salines mourir jeunes. Très jeune. Et quand Pil là qui n'est pas d'accord mourir pour payer à jeunes, les salines 40 ans, il dit, « bon, je ne vais pas entrer dans l'affaire. Je suis indépendant. Je pas vais entrer dans l'affaire pour vivre, pour bien passer. Parce que les salines, c'était un c'était. D'ailleurs, il dit ça. Il seul noble. En Haïti, c'était lui-même. Il était en pile privilégié, en pile pouvoir. C'est lui-même qui était véritable noble. Et a dit qu'il allait fait plus de temps pour jouer jouir de ça. Mm -hmm. Mais il connaît qui était un témoin. Mais il connaît qui pris le sacrifice à tes Il exactly. connaît que le amour. En pile, il voulait chier à beaucoup de salines, mais il a fait le sacrifice pour ça. Il a approprié le mal. Vous comprenez ce que ça veut faire mm -hmm. En pile, il mettait pays à l'aide. C'est lui-même avant pays à Alonske, kizan dalweye, se P.I.A. avan yo mem, paske se P.I.A. ki fe negyo. O kon sakbella, Marcus, se mrap le mnon etenvansyon le sli volte dit, non, mm -hmm. non, on de fe, le ta di nan, pake kes yon nev prezident nan P.I.A., son konsey prezidentiyel, epi yon kondonateur. Epi de... koulri? Cool, na... eh, e ah, vre, de... alweyo, de... de... nan tribunasyon seni. <laughs> e vre, alweyo, nan tribunasyon seni. En ma qualité de, de, de président. En ma qualité, ça Donc, par rapport à ça, on ouais, au lieu de batailler pour la démocratie, parce que c'est une bataille ça pour la démocratie, on bataille contre la démocratie. Au lieu de batailler pour une belle, on dit a bataille pour une pilette de. Yo. Mm -hmm. Je dis à la, a dit que la population n'a pas besoin de démocratie, Je jeunesse n'a pas intérêt à la politique. Mais est-ce que nous mettons la population chita? pou nou montre el sak demokrasiya? Eske nou met popilasyon chita? Pou nou, ok, eske nou tan de popilasyon? Demokrasiya, son bel konsep, son bel mo. Mm -hmm. Li sep, gen yon militant, yon fom, ki sou ati nan peyi Iran, ki se so avokak pou yon pri Nobel, ki pale de kesyon politik, ki milite tou nan kesyon do amoun, ki li... Ele... Mm -hmm. Chirine Ebadi. hommes de la salle pensée de démocratie, il dit, pas de démocratie pour le pays Moyen-Orient, Proche-Orient, pas de démocratie pour le pays L'Occident. Gon seul seule démocratie. Et démocratie à qui ça Et c'est là que je trouve dans la définition ça. Il dit, c'est faire volonté, peuple-là. Peuple-là, mon bagay balil. Si peuple a mon son seul monde qui peut diriger pendant 20 ans, balil. Si peuple a mon ce que se chaque 3 ans, monde doit dirige balil, balil. Peuple Peuplement de travail, balil. Peuple Peuplement de sécurité, balil. Peuple Peuplement de l'hôpital, balil. De pour faire ça, ou non démocratie. Ou pas besoin de connaître si démocratie ça par les États-Unis. Hein? Si démocratie ça yak par la Russie. Ça qui est important, c'est peuple. Il m'a dit au monde pendant 20 ans, balil. Que les États-Unis t'es content, que le pas de content, c'est le monde qui est content. Il m'a dit chaque 5 ans, balil. Que les États-Unis t'es content, que la Russie pas de content. C'est faire volonté population je réfléchis sur ça en plus, je me dis, qu'est-ce que c'est comment on définit un simple et puis il permet de comprendre. Il dit, moi il il a une démocratie il y a une démocratie pas Nous ne pouvons pas faire tout le monde la même démocratie. Est-ce que c'est le même peuple Donc si le peuple a mandé au monde pendant 30 ans, ok, parce qu'il faut qu'il l'élection chaque 5 ans, eh bien, si le peuple a dit c'est salvé, l'autre n'a pas qu'à pas ça. Tout debout pas faire volonté hein? ne. de la population. ou démocratie. Pourquoi on ne pas de démocratie Yo pa fe volante populasyon an. Yo pa nan demokrasi, yo pa demokrate. Donk, e, eh, jodi a ki sa peple la bejwe. Ki, ki sa ki se volante populasyon an? Ki sa vle? Populasyon vle, sekurite. Li dil vle sekurite. Li pa bejwe l'Etat bali. Li pa plonche bo yoble ba l'Etat bali ta. E o kontral de sa, e gyon pa yon m gade sa, non? O kontral, pou de yon ta metan sem la fuko pou yon jere sekurite pe yon. Ne gyon bata bata yon, de yon, Pou pou vwa. Pou ou pa ete <laughs> bel. Markus, si pou ou pa ete problem sa yo, nou pa avanse nou? Non, Fon avanse. Fon sa, yon important. Oui, Malheureseman, oui. fou kon, <laughs> an 34 an, si nou pran depi 90, mm -hmm. nou ti nam tabli demokrasi, premier eleksyon ki demokrasi ki fete. Mm -hmm. Nou pa montre ke nou an la oteur du tout. 90, nou fè eleksyon, prezident Aristide, kou de etat, Désordre fait, manipulation, nous ratons. Le Haiti tourne en 2000. encore connaît une Au lieu pour le temps, racheter par rapport à ce qui tu été fait pendant 90. Pour oui. de la population. Il vient de dire revanche. Parce qu'on change l'année 2000. L'année 2000 a rentré. On puis l'espoir. L'an 2000. Parce que l'an 2000. Mm. 2000, 2000. Mm -hmm. 2000, Internet a fait gros boom, informatique, en pile bail a commencé à la mode et nouvelle technologie. Bon jeu, bon, bon, gen, on a donné le sens Qu'il y a des gens qui téléphone des téléphones Tout le monde a besoin Pour qu'il y 2000 ans pour l'entrée Nous, avons nou est en 2001 Et quand ça nous prend nous compte De 2000 à 2024 Ça fait 24, 24 ans, ans. Hmm. Tout le monde qui a 24 ans ko On compter parmi les jeunes pays Parce que la jeunesse Il a des gens qui gardent entre 15 à 24 ans C'est le monde de Oui c'est nous de toute bagaille de qui les Mais qui s'en est préparé pour ça En 2000, pour 2024, ah. ah, de Voilà. Dernièrement, Dernièrement, go, confrère, t'as dit les wagons jeunes qui font vidéo. Comment le fait vidéo Nous pourrions rapide pour que nous capables prendre la hausse, parce que c'est disponible, Marcus. Les jeunes font vidéo pendant que, comme si nous pas de reportage, interaction, entre les mêmes ensemble, avec, en vidéo, la mort s'en joue. Mm -hmm. Et puis, ils dit comme ça, bon, non Sin tap fè peyi ou bien apre aksyon sa, jen sa yo te, yo te suppose, arete li pou pose kese, sa ou pa bon pou la sosyete. Mèm di men, ta le. Mwen mm -hmm. te ke moun ki ge 60 l'anek pou ale. Ki sa ou te fè avèk tout l'ot politisye, pase ou gen moun gro-gro odyans. Mm -hmm. Ki sa so te fè ansama avèk politisyen yo, pase ou konen yo bien. Mm -hmm. Chak lè ou fin fon betize. Nou vin inan in la pres. Nou blanchi yo. Ki sak te fet pou te empèche sa arivé? Paske, mak lè ansan ma avon, Makis. Mm -hmm. Sak a pase la. Ouwi, jen yo fe krim. Ouwi, von pa ket zak malonet ke yo fe. Ou kon li ou ka met manje nan boujou ka travesse la ri. Dok, gen de bagay ou pa suppose fe. Mm -hmm. Me, premier responsable, la se moun 60-70 an yo, yon jounen joudi ya. Ya. Yeah. Est-ce ça Mabdoula parce que si chinois en nous prenons exemple en Chine il y a des petits moun qui vend des autres. c'est pas c'est pas petit monde là nous on en prison ou bien mm. on va yeah. ah, oui. le corriger pas un yo arrêté, oui parce que côte responsabilité là est ça donc les comme ça chaque moun a bataille pour que les petits petit yo a bonne bon éducation mais dans le pays d'Haïti là nous lever Se vre ke moun nan chanj an se mak diplom, nou dako. Mm. Men, ou te denon sa nan volen. Non sa li ge relasyon an se mak gang. Et si moun nan ki ge 24 an, li le ven an katsye populer, i wè la polis ap pase vre. Ça I i wè politisyen ap rentre, mm -hmm. pral ba izan nan vrekout. Ki ça yas si ki pral nan kom ekzemplon la? Ki yas ki te ya. grase cheme an pou li? Impotant. Sa ou se glen? La jenese de se peyi. Mwen kwen denye chif mwen gade sou jenese la, yotou de... 40% de la population qui vivent en Haïti et même à l'étranger, tout des fois l'eau fait extension. Mon cher, je ne dis. 40%. Vous avez dit, ça veut dire, sous 100 personnes, sous le comité de 40, -50... 40, c'est jeunes, jeunes, je vous dire de 15 à 24. Mon cher, est 24, je vous dis, il fait en 2000. Parce que c'est dans 2024 que nous sommes là. Et en 2000, qui ça ne t'est fait? Est-ce que nous pas pensé à la jeunesse? Parce que de vous rater enfants, nous pas de jeunesse. Si sí, on peut f... pas en 2000, mauvaise élection, 2001, crise politique, mm -hmm. 2002, crise virée, mm -hmm. jusqu'à 2004, on a des gens qui 4 ans, qui s'allouent. Il y a beaucoup de chimères. Discussions, au pays, insécurité, pays à tout noir, sont des gens qui vivent en France, violence. Pas de guerre, il faut pour payer tes stables. Donc, on a des gens qui, de 4 ans à 24 ans, ne peut pas en 2000... L'Ipran, et 12 janvier 2010. il prend 2020. Donc, pendant toute la vie, jeunes gars sont mes jeunes filles, ça, l'Ipran, ouais, et bon élection pratiquement. Sinon prévalent là, seulement après ça. L'Obe en 2010. En 2010, nous avons une possibilité pour nous dire bon, bon 12 janvier, là. Foucault. Oh! Et. C'est le moment un, pour nous tout, tout arranger, pour nous faire Ah, Pour nous faire payer. Et puis, nous reprocher, parce qu'à partir de 2020, comment on de jeune qui l'a rien À l'aise. Parce que pas de contrôle, mais après, la ça. Et trouvé ça, ça t'intéresse, mon cap-djé. L'essentiel, c'est qui, qui organisation qui a pris là, qui a porté aide, et puis pour moi-même, me dégager, me m'm signer là pour me donner un petit bagaille, pour me dans le poche Et e non seulement ça, tout Marcus et hmm. on a question des Nations Unies, ça qui est important. L'esensyel, se mette prinsip la kay nou. Paske kelke swa peyi ou bin investise kap rentre nan peyi ya vin investi, fok gen sekurite, fok gen yon chef tou nan peyi ya. Hmm? Pou ki sa m di sa? Komon te ka kompran pou investise al etranj ap deba ke vin fe konstruksyon ou bin nou lot domen nan peyi da iti. E pi, fol renkontran sema vek ekip politisyen sa pou l'balon kal on kantite kop. Fol gere gang nan. Fol gere la police, faut les gérer la présidence, faut les gérer la primature. Donc, qui côté ça qu'on fait Qui a souparé le râler pour rentrer dans le pays, ça pour venir investir Qu'est-ce que vous Donc, quand a là, les gens viennent, ils payent salpé, paye, ils salpé à sal, sal, gauche, ils payent à droite, ils dim, est-ce qu'ils peuvent pas rentrer dans le gang Est-ce qu'ils peuvent déstabiliser le pays Parce que là, c'est le la pouwe, business qui marche bien. La plague est collée là pour tirer l'argent là carrément.